Yo, sa e bòs sa ye menm? Sa li pou mwen menm. Manman, se bòs sa wè m cho. Kite l pase, kite l pase. Ya, sa k gen la, Mika? Nou wè bòs la wi. Bòs la sou lye a la wi. Ok! Wouj e vè. Ebyen nou konn kote n ap jwenn li. Ebyen ok, ok. Mwen kanpe nan tèt kafou a. Fò ta rive fini an kounya. Ok, depi Azòg avè w, fè l fè kouvèti a tou, m ap vini rapid. Ebyen ok. Ya. Ebyen ok. Etèn moto a. E pa ou k bòs Patchouko a? Wi, se mwen menm wi ki bòs Patchouko a. Monchè, ou konnen lòt fwa a menn m rankontre yon patnè m mennen l lakay mwen, nèg yo brase m, yo fouye m, yo pran laptop mwen, yo pran telefòn mwen. E pa sa m bezwen tande la, desann moto a, rapid. Men poukisa w di m desann moto a? Desann moto a, rapid. Men poukisa ou di m desann moto a, m pa konnen m an afè. M ap plen tèt ou wi. Ah, la ap vire la. Pa vire non. Bon, rete nan zòn nan la. M pa kòmandan. Kòmandan, ou wè m gen inifòm lapolis sou mwen. Se chèf la. Bon, ki bò w rete? Konbyen tan w gen w ap viv nan zòn nan? Non, m pa vini. Oh! Pa tiye non, pa tiye. Se yon koup byen planifye. Oh, fèmen djòl ou. Fèmen djòl ou. Gen menm frè. Mesye pa tiye non, pa tiye non, pa tiye non. Pa tiye non. Mika, pran vye moto sa, al mete l nan depo a mwen. Se yon koup te byen planifye. Yo, pran misye mennen l lakay li a nan menm kay ou te al brase l la. Ok, mache non man. Mache. Pa fè ridikil non papa. Se pa sa yon kout bal nan tèt ou w ap pran. Non, yo p ap tiye w. Depi w pa fè rebèl, yo p ap tiye w papa. Ou mache san lajan menm. Mesye, mwen etranje m ye, mesye, nou pou pwoteje m nan zòn nan, mesye. Mesye, pa tire m non, pa tire m. Non, m p ap tire w papa, ou mèt ale papa. Mesye, sa se yon kou byen planifye, mesye. Kèt, mesye, gad kote m manke mouri la. Ban m antre lakay mwen, m al bwè yon ti gout dlo. Mezanmi, kote m manke mouri la, mesye? Yo, sa k ap fèt? Anfòm wi, frè pa m. Ou pa sonje m non? Non, m pa raple m ou non. Ah, ou se MC Mado. Oh! Ah, ou pa sonje m non, papa. Kòman ou fè sonje non m menm? Ah, monchè, ou pa sonje nan kwen lòt bò a, m t ap mande w pou yon kouzen m, Mohamed, menn. Ah, e ou menm, menn? E mwen, monchè. M ap raple m. Tèlman m vin pran zòd nan men w. Sa k ap fèt, menn? Sa fè lontan vre m pa wè kontwòl ou vre non, menn. Sa k pase? Sa vle di ou konnen nèg anfòm nan, nou nan zòn nan, n ap vire, menn. Ou te rejwenn kouzen w lan, menn? Monchè, m te jwenn li, papa, m te jwenn li, men anvan m rive, m te pase anpil mizè, baz. Sa k pase? A m al pase nan pwent lòt bò a la, menn. Gon lekòl, ou wè lekòl ki lòt bò a, lekòl nasyonal la? Ok, lekòl nasyonal la, m konnen, m konnen. Ya, lè m rive devan l, a, gon patnè k fouye m lòt bò a, menn. Misye pran tout bagay mwen nèt, baz. Patnè fouye w? Menm tenis men l pran, yon patnè menn ki fè m jwenn tenis la. Patnè a kouri, menn. M pa konn si patnè a te gen bagay sou li. Patnè a kouri, men tenis lan tonbe, menn. Kisa w di m la? Epi patnè a pran tenis lan, m rive a bout chòt kay kouzen m, monchè. Mesye, finalman, kisa w fè aprè menm? A, finalman, m te vin rive kay kouzen m nan. Patnè a te mennen m kay kouzen m nan. Epi apre sa, nou te jere yon bagay pou nèg yo. Kouzen m nan konnen m pa moun zòn nan. Kouzen m nan mennen m al prete yon zam. Kounye a, lè n rive, nou pran zam nan men nou, nou file dèyè yo. A, move chans pou nou, chans pou yo, baz. Yo te gen dyab sou yo. M kontre avèk yon rasta, menn. Lòt patnè k te fouye m nan, e pa li non. Yon lòt nèg. Yon konpayèl li, baz. Nou pete sou nèg yo, baz. Pete, ou konnen an, menn. Epi nèg yo, misye menn gentan disparèt, menn. Yo, enben, pandan w ap di sa. Bagay sa ban m pwoblèm, menn. M manje dan, fò m pran nèg sa yo. M pa konnen si se menm moun sa w ap di an, baz. M gen yon nèg ki te fouye m tou wi pandan m te soti, frè m. Gen dwa e menm nèg ki te fouye m nan e mès yo, monchè. Ay, nèg ki te fouye m nan, menn, cheve misye chong chong, menn. Ah, yo. Ou fin pale, e misye ki te fouye m nan. E menm misye? Menm misye ki fouye w la, menn. Misye ki fouye m. Ou di m li gen yon lòt konpayèl li, yon rasta? Yon rasta, yon rasta. Bon, e sou li m te pete a. Gad yon tenten, mesye. E sou li m te pete a. Ban m di w, sa w konnen n ap fè. Kòm nou bezwen moun pou ede nou chèche nèg sa yo, n ap met ansanm, menn. Yo, m p ap ba w manti, frè m. Ou wè mwen menm, baz. M gen dòz pou nèg yo, baz. Sa w fè menm? M ap aprann karate, menn. Ah, mennen m ladan tou. E m kòmanse, m kòmanse, menn. Lè m te piti, m te aprann li. Kounye a m bliye kèk kou. M nèg nan granmoun. Non, monchè, m kòmanse pran kèk bèt, menn. M pa gen pwoblèm, mwen menm tou m ka ansenye w. Egzakteman. Oh, m ka ansenye w, monchè. Ou konn bagay yo. Ay, se len jere lòt, menn. W ap ban m nimewo telefòn ou? Non, men pa gen cho non, menn. Pran pa m nan men n ap pataje kontak pase misye. Make nimewo w la la, tout non. Enben, pran, met pa w la sou pa m nan. Yo, m p ap ba w manti, patnè. Patnè sa, patnè tèt chong chong sa, frè m. M ap kase dan misye, menn. Paske misye bat bouda l anpil, menn. Bon, m di w, men, fò m tire nèg yo. A menm baz. Ok, ekri, ekri. M p ap kite kouzen m nan tire, non. Mwen k pou tire nèg sa yo. Se sa m pase, baz. Baz, mwen m di w m ap fann figi misye, baz. E mwen k di w sa, baz. Pa gen pwoblèm. Ou mèt kwè nan mwen. Believe mwen, menn. Pa bliye lave men w non, apa ou konn kowona pa jwe, menn. Non, n ap jere sante a. Sa fè m gentan m bo la men an, e paske m pase alkòl wi, m pase anti. Mwen m p ap ba w manti, m pase l tou, menn. Respè. Pa gen cho non, frè. Respekte mwen. Yeah. Se yon nouvo vini nan zòn nan menn. Sitwayen sa k ap fèt? Pa bezwen pè reponn menn, e Ayisyen nou ye menn. M panse si m salye w, m panse ou ka reponn mwen menn, sa k ap fèt? Kòman nèg ye menn? Bon, ou konnen, nèg la nèg anfòm. Men m prèske pa vle pale a jèn nan zòn nan. Paske mwen fèk vin rete dèyè a la. Mwen sibi plizyè echèk dèyè a. Espè depi se jèn ki vin adrese m, mwen pa prè pou m pale avè l. E sa m sispèk, ou fèk vin ret nan zòn nan menn. Ya, mwen fèk achte yon kay dèyè a la. Paske m pa konn wè je sa nan zòn nan menn. Ou di m ou sibi echèk. Ki jan de echèk ou sibi menm? Wi, mwen sibi echèk. So, mwen te chita sou plas la la, m t ap pral, m t ap pran ti van sou machin mwen. Ok. Epi mwen rankontre yon jenòm ki ap esplike m pwoblèm li. Epi m pran l mwen mennen l lakay mwen. Lè m rive lakay mwen, mwen ba l manje, m ba l bwè, li pran laptop mwen, li pran telefòn mwen. Lè m soti, m chache l, m ba l yon ti kòb, li ale. Li gentan ale, m pa jwenn li. Ok. Se sa fè, li difisil pou yon jèn nan zòn nan vin pale avè m, pou m konprann li. M prèske pa vle tande l, paske m panse tout moun se menm. Lòt fwa, yo pran moto. Chaje menn. E tout pawòl sa yo bon, pou m byen di w, Nan yon zòn, tout moun pa ka bandi. Ou konprann? Tout moun pa ka bwasè, tout moun pa ka kokorat, pa ka gran nèg, ni pòv. Ou konprann? Chak bagay yo gen kouch pa yo menn. Men se jan w di m nan menn, m pa konnen kòm ou pap, l ap difisil pou ta fè m konfyans, pou n ta met ansanm. M pa di pou rekipere byen w yo non, sa nèg yo vòlè pou ou non, men pou n mete yon fren a bagay sa. M konnen bòs ou ye, m konnen ou ka gen bagay sou ou. M pa konnen si w konn sèvi a sa k rele zam nan bagay sa yo menn. Bon, se pou zam, mwen gen zam lakay mwen, men aktyèlman la li pa sou mwen. Zam menn, w ap mache nan zòn nan san zam menn, yon zòn ou fenk rantre ladann menn. Fò w fè yon jan pridan menn, paske zòn nan pa bon. Nou te fè yon atak dèyè nèg yo otrefwa la menn. Men nou pa gen zam. Se yon kòmandan k ret nan zòn dèyè a ki te prete nou yon zam ki fè n te rive sou nèg yo. Men nèg yo gen granmoun sou yo menn, ou konprann? Genlè nèg sa yo mete dyab sou yo pou yo vòlè menn. Men m pa t panse sa. Men kounye a ou gen zam, m pa konn kòman w ap mete ansanm avè m, avèk kouzen m nan tou ki tèlman swaf nèg sa yo paske menn. M pa konnen. Bon, li difisil pou m fè w konfyans, men kòm ou pale avè m, so, mwen tande w. Se konsa mwen te rankontre yon jèn fi tou, ki t ap pale avè m, m t ap esplike l menm sa t rive m nan. Epi lè nèg yo rale zam sou mwen, yo pran moto a. Men se menm jèn fi sa ki t ap pale avè m, ki te di l ka ede m, se menm li menm m vin jwenn ki nan menm baz avèk nèg ki rale zam, ki pran moto nan men m nan. Sa w di m la? Gen fi nan mouvman an tou? Wi, gen fi nan mouvman. Menm fi sa, mwen pale avè l, mwen fè l konfyans, li menm mwen menm ba l adrès mwen pou l al lakay mwen. Epi lè nèg yo rale zam sou mwen, se menm li menm mwen ansanm avèk nèg yo. Li difisil pou m fè w konfyans, men kòm ou di m ou sibi nan echèk la tou, m pa gen pwoblèm, depi w bezwen zam, n ap met tèt nou ansanm, epi pou nou chache nèg yo. Mwen menm se yon moun konsa m t ap chèche, yon moun ki pou ede m, ou mèt fè m konfyans. E jan m te di w oparavan, tout moun nan zòn pa ka bandi. Ou mèt fè m konfyans, ban m nimewo w, epitou n ap ret an kontak, epitou pou n kapab kominike, pou n fè yon fason pou n kwape nèg yo menm. Ou mèt met nimewo w sou sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m fè w konfyans. Ok. Men pou kò tèt mwen. Kon m di w, ou mèt fè m konfyans. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou mèt tou met non w wi, kò, kijan w rele menm? Mwen se Bòs Patchouko. Bòs Patchouko. Yeah. Enben ok. E Mohamed, dakò? Ok. Yeah. Sa e nimewo a? Sa e nimewo a. Non an tou. Patchouko. Patchouko, yeah. Pa gen pwoblèm Patchouko. M ap rele w kèlkeswa sa k tonbe, n ap ret an kontak pou n kwape nèg yo. Enben pa gen pwoblèm. Enben pa rete non. Kenpòt manch ou bezwen w ap jwenn. Pa gen pwoblèm non, ou pa ka pèdi byen yo non menn. Enben. Solid wi Patchouko. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben ok. N ap kenbe kontak. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yo kouzen! Ap pise pral la. Monchè m tèlman prese menn, a gen la menn. Nan afè mache w sa w ka viktim wi. Bon, w ap mache menn, ou ka pran chòk wi menn, ou ka gen pwoblèm a nèg k ap chèche nou yo wi menn. Sa w fè w mache konsa menn? Nou konnen n gen èlmi menn, fò w on jan pridan menn. Bon bagay m sot tcheke lòt bò a menn. Epi m rankontre avèk on piti m te mande pou ou lè m t ap vin bò isi a. Ou konprann? Epi MC Mado misye rele menn. M pa konn si w konnen l. Non, m pa rekonèt misye. Misye pa t konèt ou, men pase se sa k fè m t al vire pou m ap chèche Ayisyen pou m mande pou yo te fouye m nan men. Ok, ok, ok. E kounye a m ap antre la, m mann si w te deyò non, apa. M deyò men, on gran bòs m sot kwaze pi wo a la men. Ou pa fè anyen men. Bon nouvèl wi. M grangou la, papa. Pa janm pa grangou men. Kite m ba w bon nouvèl non, papa. Ya. Pandan m vire dèyè a la, m rankontre on bòs. Men bòs sa fenk vin nan zòn nan, li pa nèg zòn nan. Nèg yo bwase l. Bagay serye? Sou zòn nan pouri nèt, on sitwayen konsa vin nan zòn nan. Menm nèg ki te fouye m yo wi. Ta sanble se yon, ta sanble se yon, li pa di m ede non. Genlè l bay misye yon sèvis, misye bon sou li menm. Tèt chaje, tèt chaje. L ap esplike m, m rive, m salye misye, misye di a m pa pale ayisyen non mwen menm, m pa fè nou konfyans. M di a, m di gran bòs mwen. Tout moun nan yon zòn pa ka vòlè, pa ka bandi. Ou konprann? Kounye a m esplike misye, misye fè m konnen ke n ap mare yon konplo, n ap zanmitay, misye gen zam pou n al kwape nèg yo. Bagay serye? Oh, oh, bon nouvèl la sa. Bon nouvèl, monchè. Ou konprann, misye rele Bòs Patchouko. E Bòs Patchouko sa k pral met ansanm avè mwen, avè w pou nou rive sou nèg yo. Egzakteman. E kòmsi, e kòmsi, e kòmsi e menm rankont nou sot fè a, apa. Men misye pa tèlman fi ayisyen, men misye pran kou menm. Ou konprann? Ya, ya. Bon, m p ap rete, nou p ap rete, nou kouzen, ann tou antre. Antre pou n tou antre. Amen. Ann ale. Amen, menm mwen menm tou, ann vire non. Ann vire, ou konprann? Epi menm mwen menm tou, MC Mado di m konsa, nèg yo te fouye l on lè tou menn. Epi misye di m konsa, Misye di m l al nan karate pou nèg yo, apa. Ah, bon, afè karate, bon, nou tire sou nèg yo, nèg yo pa pèse w nan karate ou menm. Ou konprann? E sa m di misye, men m di nèg yo gen pwen, misye di konsa l ap pran nèg yo kanmenm, n ap met ansanm. M pa konnen si m a do, ou konprann? Mwen menm, jan jwèt la vire la, e nan bal pou n kwè, nan zam, monchè. Oh, egzakteman, nou pa ka jwe, monchè. Nou jwenn ranfò yon bòs. N ap met tout mwayen posib. Si mwen menm ou menm bòs la plis Mado menm, sa n ap fè, n ap fè bagay menm. Mwen m pa kwè nan Mado a, m plis kwè nan bòs la paske l gen zam. Mwen m kwè nan tèt mwen, apa men. Pran Jet Li chinwa. MC Mado, featuring El Augusto, Maestro Nice. Ha ha. Ooh. Nòmalman, si yon fanm w ap koute mizik sa, ou pa jwenn yon bagay ki atire w, konnen lanmou pa fèt pou ou, lanmou pa egziste pou ou, konn sa l ye deja. Bè, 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 sa niggas. Chak fwa m dòmi se ou mwen wè nan rèv mwen. M pa ba w manti baby ou se sèl fanm chans mwen. Ou fè kè m palpite. Ou fè tout san m mache. Tanpri manmi mwen vle pou w ban m yon ti chans. Lanmou nan kè m pou ou girl se pa yon rans. Alò, pa dat ou mete m kanpe ou potko prè, poukisa w di m ou deplase w nan wout w ap vini? Mwen menm pa dat mwen gentan vini la, ou konnen nou gen sòti pou nou al sòti, nou konnen bagay yo ap fèmen byen bonè epi ou pa janm vini menm. Ki kote w ye la? Nan ki ri w ye la w ap vini? Paske m chita ap tann ou. Pa dat m ap tann ou la non, mache rapid, ou konnen kou l fè w la yo pral fèmen avèk afè bagay. Epi demi sa la, y ap fèmen w bonè. Ebyen fè rapid, fè rapid, m ap tann ou pou nou ka gentan ale pou nou jwenn sa n pral chèche a. Dakò, m ap tann ou. Jan m te anvi retounen ti batay sa, gade li, gade l. M pa prale, m ap wè si yo pa prale. Salut demoiselle. Bonswa, kòman ou ye? Se pa dat mwen yo di m anvi manje nan. M ap chèche san ke m pa vle, m ap mache pou m wè si m te ka kraze ansanm avè w, m pa janm wè w. Nan serye? Wi, jodi a gad kòman m rankontre sa atann. Ah, mwen menm m pa t panse si m ta pran yon moun, bèl timoun konsa. Kòman w rele? Dalou. Dalou. Chaje non frè m. E ou menm kòman w rele? Mwen menm se Zaki. Kouzen, mwen m pa ka mete non papa. Ou pa prete kouzen? Oh, ou pa ka lage m la pou kont mwen non kouzen. Ale monchè, ou konn mòde fòkè yo toujou ap vire nan zòn nan la papa. Bon, ou konnen m pa gen bagay nan menm kouzen. Ou pa ka al kite l konsa ou konnen. M bezwen wè w toujou paske bèl timoun tankou w, ou konprann. Fò m wè w. Ebyen kòman? Ebyen, sa w wè si w ta ban m nimewo telefòn ou? M ap met pa m nan. M sispèk vit men nan ale. Cheri, konnen w pa konn zòn sa wi. E pa dat li, y ap pale de li nan zòn nan m anvi rekonèt li, ou pa menm ban m yon chans pou m fè yon ti pale. La rele w, dakò? La rele w. Ann ale kouzen, ann ale, ann ale monchè. Kèt! Gade ti nèg la mesye, gade kòman m rankontre avè l aprèmidi a la. Pafwa m konn sòti m ap chèche l pou m te ka rankontre ansanm avè l paske yo di m li nan zòn nan m pa janm rankontre l. Gad kòman m rankontre avè l aprèmidi a la sanzatann. Waw! Bo ti gason bèl. An palan de sa l pa mal non. M ap kenbe kominikasyon m ap rele l kanmenm. Kòm m gentan bipe l si l pa rele mwen m ap rele l kanmenm. Demen si Dye vle m ap fè sa. Kèt li pa lèd ti gason menm non. Gade li. M ap rele l wi, kòm se mwen ki gen nimewo a li te ka pa enterese men se mwen ki bezwen m ap rele l. Jodi a m pa t dwe pran lari non. Pase depi maten m santi lespri m ap boulvèse. E m pa menm gen zam sou mwen. M pa mache a mouchwa. Tèlman m prese menn. E m santi m pral fon. M konnen 3 pawòl mwen yo toujou la. Depi m annik site yo nan kè m, m gentan konnen tout aksyon pral fèt. Gade yon tenten mesye!